Bèl ti bagay, man, bèl ti bagay. Mesye, gade yon Carole, man. Carole ap, m panse, èske Carole p ap regrèt aprè, man? Carole pran plezi l, man, ap pale moun mal, moun. Moun yo se lavi y ap chèche. Lavi pa dous, man. Si yon moun pa anmègde w vin nan peyi a, moun nan pa nan lari, l ap mande w grenn dola, man, pou l sou entèl fè l kado grenn dola. E lè w pase nan lari a, w toujou wè plizyè lòt nasyon ap mande grenn dola. Konprann? Yo menm yo chèche wout travay, man. Moun nan pa vin anmègde w. Pou sa w oblije anmègde l? Popilarite w ap chèche. E di si w pa aji konsa, ou p ap jwenn popilarite an, fòk ou aji yon fason pou dekouraje moun yo. Ou konn mizè pa dous, man. Moun nan fè efò, wè yo pa dòmi nan lari. Moun yo pa al anmègde moun. Si gen kèk lòt zòn moun yo vòlè, m pa di jamè, paske w konnen vòlè an se yon relasyon li pou moun yo nan moman an. E sa k fè peyi nou pa ka avanse. E tout moun lage kò yo nan vòlè kounye a la. Ou pa ka pale moun mal. Gen moun ki serye, man. Gen moun ki prefere mouri pase yo vòlè, man. Konprann, moun nan prefere mouri pase l vòlè, li prefere mouri pase l fè kèk lòt bagay. M pa dakò pou moun mete lòt moun ki te la yo menm jan avèk moun ki fenk vini yo. Chak moun gen enterè yo, ou konprann? Y ap defann, chak moun gen devlopman pa yo yo ka bouje, man. Men sispann pale moun yo mal, sispann dekouraje moun yo nan vi yo, man. Ki di yo voye moun yo tounen, yo pa voye yo tounen. Y ap tounen, yo pral lakay yo, man. Bèl jaden flè. E pa ou k te ban moun nan lajan pou l te vin la. Moun nan vin fè tout sakrifis li pou l rive nan yon peyi. Aprè sa, ou menm ou chwazi pou imilye l. Lè moun nan vini pou l di konsa, èske w konn fè tèl bagay? Ba moun yo soufri pou yo viv, man. Moun nan gen rèv li, li gen sa l vle reyalize, man. Kite moun nan ak trankilite l, okipe afè pa w. Ou gran fanm ou p ap ba yo nan sa w genyen an. Ou konprann? Paske moun pa sipòte moun nan peyi sa a. Chak moun se afè pa yo y ap jere. Kite moun nan jere afè pa l. Ou menm ou wè nan pòch ou, nan kapasite w. Bay moun yo libète yo pou yo viv. Si moun nan pa t konnen l te ka gen yon espwa, li pa t ap kite lòt peyi li a pou l te vini. E pil kòb li l boule pou l vini. Ou pa konn ki mizè moun nan pase lè l rive nan nenpòt kote li ye avan pou l resi rive kote ou wè l resi rive an. Ba moun yo chans yo. Lè m pa wè pou ki rezon yon moun ki fenk vini ta di pou l mete l nan konpetisyon avèk moun ki te gentan la deja. Paske moun ki te gentan la deja, se li k ap aprann ou ta de bagay menn. Ou pa ka chèche moun yo, pa deranje moun yo, kite moun yo. Ou menm lè w te vini, si yo t ap ba w pwoblèm konsa, èske w t ap santi w vin alèz pou w te rete nan peyi a pou fè tout tan w vle? Peyi a pa pou moun, tout lòt nasyon nan peyi a pa janm gen pwoblèm. Ou janm tann yon Espanish ap di pou lòt Espanish yo ale pou sesi pou sela. Yo met tèt ansanm pou yo viv. E pa gen nasyon k ka vòlè ki Espanish. Nan nenpòt peyi yo ye a, yo fè sa pou yo fè. Ou konprann? Yo pa gen okenn pwoblèm. Men ba moun yo souf menn pou yo viv. Okipe afè pa w, plen pòch ou. Si w vle madan prezidan, w ap toujou madan prezidan. Petèt ou menm e pa nan syèl menm kote ou prale avèk tout lòt moun yo. Ou ka di ou diferan ke yo. Se pa anyen. Men ou pa bezwen nan joure moun nan sesi nan sela pou fè lòt moun bagay. Paske lè w di betiz nan yo pral tradui yo, yo pral wè tout sa w di yo menn. E nasyon w lan ap pale mal menn. Si w vle natiralize, ou ka toujou natiralize. Pou soti tèt ou nan eta ke w ye an. Ou pa menm koulè ansanm avèk moun yo, ou pa pale menm lang avè yo, ou ka chwazi natiralize. Men pa joure yo. Pa dekouraje moun yo, pa fè moun yo al tiye tèt yo menn. Ou pa plonje men ba yo. Sa k nan pòch ou ale nan pòch ou l ap rete. Moun yo ap vin chèche lavi, kite yo chèche lavi yo menn. Kite moun yo chèche lavi yo pou yo viv. Ke yo jwenn ya pran, yo pa jwenn ya reziyen yo rete. Lè moun yo ap di yo regrèt ke yo te vini. Moun nan gentan vini deja, l pa gen anyen l ka fè. Se pou l tann.